panse de yo? Pa ke fi non, gason osi. Vwala, fi k ap voye foto nidite. Non, on gason ki voye foto nidite l pou on fi, se pa grav. Men on fi, wi, non, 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 men se pa grav. Non, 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 anfèt, on fi ki voye on foto pou nidite pou on gason, se pa grav a on nivo ke vizaj ou pa parèt. Fò toujou, toujou, toujou. Sekrè a wi l ap bay la. Fò toujou, toujou pwoteje sa. Paske si vizaj ou pa parèt, se bon. Men gen de moun ki jis pa pran prekosyon voye tout. Tout kò yo. Tout kò yo. Menm mwen, mwen menm m pa voye foto. W ap di m voye foto, m ap voye foto pèfòmans, lè m fin makiye, lè m fin abiye. Men, li pa pridan pou mwen tou antanke atis pou m ap voye foto, menm si se te bay mari m. Konprann, telefòn nan ka pèdi, tout bagay ka rive. Men kòm ou di l tou, kòm ou di l tou, depi w kache vizaj ou, yo p ap konn si se kò Rutshelle. Bon, kòm Rutshelle pa gen tatouaj, pa gen piercing ankenn kote, donk ou p ap konn si se kò Rutshelle. Men gen de moun ki gen tatouaj, menm si w pa voye vizaj ou, yo konnen, on moun ki konn kò w ap di sa se kò entèl. Tu vois, donk, sa se moun nan. M pa pral di ke li bon or li pa bon, sa se moun nan ki pou konnen kòmsi ak tèt li, èske sa l ap fè, èske se yon bon bagay. Pou mwen, m gen dwa wè l bon, yon lòt gen dwa wè l pa bon. Sa vrèman objektif. Ou konprann sa m di w la? Donk, m pa vrèman gen gran choz m ka di sa. Men sèlman moun k ap voye foto yo, atansyon a vizaj nou. Atansyon a vizaj nou. Alò, etan done ke nou sou les réseaux sociaux, n ap rete sou les réseaux sociaux. Alò, Rutshelle ankò, kisa w panse de buzz k ap fè sou Facebook, kote ke tout medam ki te black vini grimèl, tout moun ap vann krèm. Antanke bèl black kreyòl, kisa w panse de sa? Èske w fyè de black kreyòl ou a ou èske w nan achte krèm nan tou? Depi w di moun k ap douko yo. Anfèt, m pa vrèman swiv aktyalite Facebook. Fò m di w sa, Facebook, menm Facebook paj mwen, se pa mwen ki jere l. M jis ka poste yon foto, m pa ka fè anyen de plis. E m pa ka kòmante vrèman, m gen paj pèsonèl mwen, se zanmi m ki sou li. Pratikman m pa vrèman aktyalize m sou Facebook, paske m wè Facebook lan twòp pou mwen. Sa m depasse. Donk, de ce fait, m pa vrèman, m pa menm konn sa w ap pale a, m pa konn si bagay krèm, m pa konnen, m pa okouran de sa. Men depi yo gade w, yo wè w pa douko de tout fason. Wi, bon, m son black, black depi kòmsi, depi nan rasin jiska jodi a, jiska 2018, m pa konn 2019 ki koulè m ap ye, men de 88 a 2018, m black. E m renmen koulè m, m renmen po m, m renmen koulè m, m renmen jan m ye a. Bon, antouka, m renmen Rutshelle, m renmen tout sa k nan li. Wow! N ap apresye uityèm mòso sou albòm nan, Pli prè mwen. Alò, albòm sa a, li gen 11 mòso, men 11 bèl mòso, li gen yon divèsite mizikal sou li. Ou menm ki ta anvi gen albòm sa a, albòm Rebelle de l'artiste Rutshelle, fè deplasman an samdi 13 janvye 2018 a la salle August Live. W ap pwofite achte albòm ou pou yon ti monnen. W ap gen egalman yon bèl kalandriye, sa yo rele almanak an Ayiti an, avèk foto Rutshelle, dedikase. Alò, fòk ou fè deplasman sa a paske ou p ap regrèt. Rutshelle Guillaume, alò èske ou rive o somè deja? Mezanmi, lè m te di randevou o somè a, se yon randevou ke m bay, sa vle di m pral ladann tou. Se pa yon kote mwen rete pou m di tout moun vin jwenn mwen. Se tankou ou pral sòti, ou rele zanmi w lan, di tande non, randevou Petyonvil men ou lakay ou. Sa vle di ou pral Petyonvil, zanmi an pral Petyonvil tou. Donk, lè m te di tout moun, Randevou le 13 janvier Paris, sa vle di m t ap sot Ayiti pou m vin Paris. Yo menm yo a Paris deja, y ap sot lakay yo pou vin nan guest live. Donk se pa osomè m ye, m kanpe yon kote epi m ap di tout moun vin jwenn mwen. Jamè, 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 se pa filozofi mizik lan, se pa ideyoloji mizik lan. Nou la? Wi, nou la, nou la. Naomi, Winchell prèske, Naomi prèske mande w si w rive o setyèm syèl deja. Non, direktè, o setyèm syèl e o somè. C'est une autre chose. C'est Voilà, se pa menm bagay la. C'est un autre débat, c'est une autre chose. Dakò. Alò, nou gen Snolito du show musical sou Radio RSI, Radio Sud International, k ap poze yon sèl grenn.